Salut avèk tout bèl moun mwen yo, kòman nou ye? Depi nou wè vizaj sa nou gentan konnen se sè nou, se zanmi nou, Renith ki rantre lakay nou avèk yon nouvo videyo. Nan nouvèl jodi an, nou vin pale w de peyi Lafrans ensi ke peyi Lachin. E Lafrans nan moman sa ki kòmanse rale yon bon souf fas a maladi sa k ap fè ravaj nan mond lan ki se kowonaviris. Nan dènye tan sa yo vrèman Lafrans kòmanse rale yon bon souf, sa vle di maladi sa li kòmanse an bès nan peyi Lafrans. E nou konnen ke Lafrans ki te deja pase plis de 28 200 mò, ebyen nan dènye 24 è tan sa yo sèlman genyen 233 ospitalizasyon, padon, sèlman 233 ospitalizasyon, sa vle di genyen sèlman 233 moun ki etène ò ki ospitalize. E pou peyi Lachin, nou nan rechèch nou jodi an pou nou pote bon jan nouvèl pou ou, nou vin aprann ke genyen syantifik chinwa yo ki mete tèt yo ansanm pou yo reyalize ke yon pwojè yo te genyen depi 2006, men yo vle pou yo operasyonèl pou ane 2020 an. Se kisa l ye? Se yon solèy atifisyèl. Yon solèy atifisyèl kote yo vle fè l sèvi tankou solèy orijinal. Yo vle fè l briye menm jan, trè pike menm jan n te kapab di nan lang kreyòl lan, se bi yo sa. Y ap travay sou sa trè serye, syantifik yo ap travay sou sa trè serye pou yo kapab reyalize pwojè sa nan peyi Lachin. E sou menm pwen an Frans lan nou retounen kote gen syantifik ki fè konnen ke maladi sa ò pandemi sa li nan wout pou l pran fen. Menm jan ke Lafrans deja kòmanse rale yon ti souf fas a pandemi sa, paske jan moun yo te konn ap pede tonbe sou tonbe, nan dènye tan sa yo li pa menm jan. Se te tout nouvèl sa yo ke nou te pote pou ou, paske nou la pou nou al chèche bon jan enfòmasyon pou nou toujou enfòme w de tout sa k ap fè aktyalite. E youn nan sèvis ke ou ka rann nou sèlman se pataje videyo nou yo, envite yon zanmi, fanmi vin abòne avèk chanèl lan, ou p ap regrèt e nou menm n ap kontinye travay pou ou pou nou pote bon jan nouvèl ba ou. Se te zanmi pa w, sè pa w, Renith. Pa bliye pataje videyo nou yo yon fason pou lòt moun kapab jwenn nouvèl yo e pou yo kapab fè konesans avèk chanèl la. Nou deja di w mèsi, mèsi pou sipò, mèsi a ou menm ki te la avè nou dè le debi e jiska prezan k ap kontinye.